Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Byenvni sou chanèl YouTube Aprann ak Kè Kontan, yon chanèl kote ke w ap ka aprann pale espanyòl ak anpil lòt bagay ankò. Youn nan videyo moun yo te plis ap tann, jan nou ka remake l nan kòmantè sa, e Stacy, se li ki te mande tèm sa avan, men se yon videyo ke anpil moun t ap tann li, e ou menm tou, si w pa t atann a sa, w ap pwofite konnen l. Se kisa l ye? Aprann konnen kilè nou ka itilize por ak para an espanyòl. Nou pral dekouvri kijan w ka fè sa. Kilè w ka itilize por ak para an espanyòl? Bon, nou konnen yo tou de vle di pou oubyen pa, sa depann de okazyon, men kounye a nou pral dekouvri kilè w ka itilize l. Por se pou koz, motivasyon oubyen rezon. Egzanp, Llegó tarde por el tráfico. Li te rive an reta pou, nan ka sa ki reprezante a koz de, ok, pou blokis la. Nan lòt ka, yo konn itilize por ankò, se pa egzanp, yon kote aprox. Yon kote ou pa konnen lye a egzak, ok? Pase atravè yon kote oubyen yon espas pakouri. Egzanp, La escuela está por el centro. Lekòl la nan sant lan konsa. Ok, sa vle di ou pa fin bay kote a egzak. Dezyèm egzanp nou pral wè a se Mi hermana entró por la ventana. Ok, sa se nan lè pati nou te wè ke pase atravè yon kote a. Se sè m nan te antre pa nan fenèt la, oubyen sè m nan te antre nan fenèt la, senp konsa. Pou poze kesyon, pa egzanp, si w ap mande yon lye pakouri konsa, ok, se Este bus pasa por Santa María? Èske bis sa pase nan Santa María? Raple nou ke non yo pa chanje, pe enpòt lang li an, li toujou rete menm jan. Yon tan aprox, ok, kòmsi pa janm gen yon lè. Pou peryodisite tou, yo anplwaye por. N ap pran premye egzanp la, se Se van por la Pascua. Yo prale pou Pak la, oubyen fèt Pak. Ok? Voy a la iglesia una vez por semana. Sa se nan tan peryodisite a. Mwen al legliz yon fwa pa semèn. Yo itilize l nan fraz pasif. Egzanp, Esta foto fue tomada por mi prima. Foto sa, se kouzin mwen an ki te fè l. Me llamó por teléfono. Sa se nan egzanp swa pou medio oubyen pa, ok? Me llamó por teléfono. Li te rele m nan telefòn, oubyen nan ka sa m mete pa pou n ka konprann pi byen, li te rele m pa telefòn. Yo itilize por pou mansyone pri yon bagay. Pa egzanp, se pelearon por 2000 pesos. Yo te goumen pou 2000 peso. Distribución. Nan ka sa, la maestra solo dio un cuaderno por alumno. Madam nan te bay sèlman yon kaye pa elèv. Dènye fason nou ka itilize por se pou ekivalans. Sa vle di an echanj de. Me dieron manzana por piña. Yo te ban m pòm pou anana. Kounye a nou pral dekouvri kilè nou ka itilize para. Para, yo itilize l pou finalidad, sa vle di bi, tèm. Egzanp, llevo gafas para ver mejor. Gafas lan se linèt oubyen lentes yo konn di tou. Ok? Mwen met linèt pou m ka wè pi byen. No solo se estudia para aprobar. Ou pa dwe sèlman etidye pou pase. Pou endike mouvman oubyen direksyon an espanyòl, e mo hacia a, ok? Premye egzanp n ap pran se voy para República Dominicana. Nou konnen pafwa gen nasyon ki itilize atik devan yo, konsa tou ou gen dwa mete la devan l oubyen ou gen dwa pa mete l. Sa li pèsonèl. Ou gen dwa di voy para la República Dominicana, oubyen ou ka di voy para República Dominicana, senp konsa. Mwen pral Repiblik Dominikèn. Dezyèm egzanp n ap pran se El bus para la ciudad es este. Ok? Sa se bis ki pral nan vil la. Nou ka itilize para pou tan, sa vle di límite de un plazo. Pa egzanp, la tarea debe estar lista para el martes. Devwa a li dwe prè pou madi. Pou destinasyon tou, nou ka itilize para. Este regalo es para ti. Kado sa se pou ou. Esta camisa es para ti. Chemiz sa se pou ou. Yo itilize para tou pou bay opinyon. Para mí no es lo mismo. Pou mwen, se pa menm bagay la. Para ser mayo hace mucho frío. Sa se yon pati kòmsi konsesivo yo rele l an espanyòl. Kòm m pa konnen tradiksyon an byen, m pa konn abitye tande mo a, se sa fè m pa bay li an kreyòl. Men nan sans sa tou, yo konn itilize para, ok? Antanke mwa me oubyen antanke me, li fè anpil fredi. Ok, nou konnen m toujou renmen evalye kisa nou te aprann diran klas la. Kounye a, m kite twa ti egzèsis sa yo pou nou, pou nou reponn yo nan kòmantè, pandan n ap konplete fraz sa yo ak por oubyen para. Estudio español, ti pwen ti pwen, necesidad. M ap etidye espanyòl pou nesesite. Nimewo 2, ella lucha, ti pwen ti pwen, la libertad. L ap goumen pou libète. Mi prima trabaja, ti pwen ti pwen, una empresa haitiana. Kouzin mwen an ap travay nan yon antrepriz ayisyèn. M ap tann repons nou nan kòmantè. Hey! Se la n ap mete yon fen pou jodi an. Pa bliye, youn nan meyè fason ou ka ankouraje travay k ap fèt la, se lè w abòne avèk chanèl YouTube Aprann ak Kè Kontan, epi pou swiv li sou tout rezo sosyo, pa egzanp TikTok, Facebook, sou Instagram, epi m ap tann nou a la pwochèn.